Ann gade video sa ansanm avè m guys, epi w ap ban m ide pa w nan yon espas kòmantè a. Paske papa bon m di ke nou pa sipoze asepte viza dominiken ap bay la. Sèt, bagay yo, bagay la se yon bagay diplomatik li ye, se yon pwoblèm politik k ap regle. Men, èske nou konprann, èske nou santi mizè Ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn yo? Èske nou konn soufrans yo? Èske nou konn sansasyon an, kòman sa ye pou w wè 2 zè di maten, 3 zè di maten ou pa ka dòmi koz imigrasyon ap vin devan lakay ou? Hein? Bon, antoulèka, ban m ide pa w nan espas kòmantè a. Èske w dakò pou yo bay viza oubyen ou pa dakò pou bay viza? W a di m nan espas kòmantè a, ann tande, ann gade videyo sa ansanm avè m, guys. Ki sinyale ke pòt peyi Dayiti ap ouvri. Èske yo pa bay viza vre? Wi. Nou pa bezwen viza non, se sa m ta pral di tou. Nou menm pa pran viza. Wi, yo mansyone l efektivman. Yo mansyone l. Sa vle di ke yon sinyal ke lajenès sipoze toujou rete mobilize. Toujou rete mobilize. Nou pa bezwen viza. Wi, nou pa bezwen viza. Nou gen bezwen pou nou antre dirèkteman nan èpòt lakay nou dirèkteman. Toutafè, toutafè. Paske moun sa yo osi ki sou kote nou an la, se pa bon moun yo ye non. Moun sa yo ki sou kote nou an la, Bondye m ap pale fò paske m gen de la m lwe okay. Mezanmi, m k ap mache nan lari a la, m pran bal tèt. Eskize m, m k ap mache nan lari a la, m pran bal tèt, paske gen de bagay ke m ap pale, ke Non, Bondye, Bondye, majorite moun pa janm pale.